Martine chérie! Martine! Martine nan bò! Jistis pou prezidan! Martine nan bò! Martine! Martine! Nan bò! Nan bò, Martine! Manman chérie! Fè kò! Manman! Fè kò! Se yon moun ki trè edike, se yon moun ki trè edike, ki te kòmanse travay ak fanm, ki te kòmanse travay nan zafè pwodiksyon nasyonal. Tout jounalis ka di nou wè Martine nan tout mòn ap plante, plante, ap ankouraje kredi eksetera. Sa l genyen? Depi l vle al nan eleksyon, Martine pi rèd. Dènyèman, Martine Moïse, li menm li te ale nan gran sid peyi an pou konstate. Kòman nou menm nou resevwa vizit sa a antanke patizan Martine Moïse? Si Jovenel Moïse te la, li t ap mete ti bòt li pou l al kanpe, pou l al bay moun yo manje, ba yo tou sa yo bezwen. Mari Martine Moïse mouri, Martine Moïse te premyè dam. Li fè sa prezidan t ap fè. Wi, yo asasinen l, li al vizite moun yo, l al akonpanye yo. E mwen mande, non sèlman Martine Moïse fin al wè moun nan sid yo, pou l ale nan tout depatman yo, paske y ap tann li apre Jovenel fin mouri, se devwa l pou l mache di moun yo mèsi pou tout senpati ke yo te montre pa rapò a asasinay prezidan Jovenel Moïse. Kisa n panse de pwojè Plante Avni an? Plante Avni an se sa Ayiti bezwen. Mwen m se Bertha, m travay nan pwodiksyon nasyonal nan GRAPNA. M ap fè pwomosyon pou pwodiksyon nasyonal. Mwen m pral soutni Martine poutèt sa. Paske fòk nou aprann plante pou engredyan ki soti nan peyi etranje ki vin pran peyi a, tout rejè yo pa ka vann lòt bò, yo voye yo vin nan peyi a avèk Martine. Si l kontinye pwojè pou l al kontinye pwojè Jovenel yo, pwodiksyon nasyonal la pral kanpe. Kijan nou wè, antanke jovenelis, kijan nou wè jij enstriktè a li menm sou dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la? Èske nou apresye demach li jan l ap mennen ankèt la? Men se nòmal paske premyè dam nan se, m kapab di se temwen okilè nan pandan ke yo t ap asasine prezidan an. Se li mye plase pou l vin di ki sa l te wè, ki sa l te tande, kòman sa te pase paske se li ki te la. E se li tou ki pou vin di popilasyon, ki pou vin di peyi a, ki pou vin di lemonn kòman prezidan an te mouri, ki jan bagay la te ye. Se tou nòmal pou lajistis rele l pou l vin di kisa, kòman sa te pase. Èske ou, kòman ou wè avansman ankèt la ou menm antanke jovenelis? Bon, nou menm sa nou rete kwè, nou konnen nou kwè nan jistis peyi nou, nou kwè nan otorite peyi nou, nou konnen kanmenm, menm lè bagay yo klonpi klonpan men n ap jwenn jistis kanmenm pou prezidan Jovenel. Jovenel Moïse t ap pran, li pa t janm vle vyolans. Radyo di y ap bay zam, y ap bay tout, bon m retire sa pou moun ka wè m byen. Yo te di y ap bay zam pou y al tiye Jovenel. André Michel di tchak tchak li, Don Kato di tchak tchak li, boum boum, yo tout. Fanm nan krèm nan pase nan bannann nan. Jisteman, yo pa fè, li te di non, li p ap fè vyolans. Nou menm nou pa kwè, nou se pitit Jovenel Moïse, pitit Martine Moïse, nou pa kwè nan vyolans. Men kanta jistis la, bouch an nou pou nou. n ap mande l jouskaske nou pa konnen. Nou rete kwè ke n ap jwenn jistis, sitou sou gouvèneman Ariel Henry. Monchè, nou pa konnen. Nonm sa, brèf. E ke pa nenpòt ki mwayen, kit Ariel, kit lòt, se sa k motive nou pou nou mache dèyè Martine. Nou tande Martine deklare li kandida. Bon, n ap mache plis dèyè l pou ke nou gen prezidan, nou gen senatè, nou gen depite, nou gen majistra, nou gen azèk, tout, dekwa pou nou chache jistis Jovenel Moïse. Pa nenpòt ki mwayen, n ap jwenn jistis kanmenm! E kanmenm fò l jwenn jistis. Premye dam nan vini, premye dam nan desann. Premye dam nan antre nan pati la.